medam, mesye, se yon bagay serye k pral fèt la. Donk rapidman, piblik nou mèt kòmanse prepare telefòn nou paske pral gen bagay. E bonswa atis pa m, e ke m poko twò konnen. E se jwe m ap jwe wi oditè. Donk m ap kite atis la prezante l e l ap ba nou randevou. Se yon moun ke m pral renmen anpil. Donk bonswa atis la. Bonswa, bonswa tout super branche emisyon Slam Rap. Notaman m salye Jonathan, Frè Gab, e m salye Terline Liantus, Prisca Abela, e Ayiti an patikilye. Donk tout moun ki renmen emisyon sa, tout slamè, rapè, donk salitasyon espesyal. Super. Yo di m ke ou gon mesaj ke Jonathan voye w ba nou rapid la, se yon mesaj ki enpòtan ke tout moun t ap renmen konnen, se yon randevou semblerait-il. Men ki randevou li ye la? Randevou an se pou rive sou piblik la, e nou prale dwat o bi, donk pou nou rive dirèkteman nan palman an paske nou renmen Ayiti, nou renmen Ayiti kote n ap rekòmande yon lòt revolisyon, yon lòt endepandans. Super. Donk se sur ke samdi pwochen n ap pase yon tèks konsa, n ap gen plis tan avèk atis lan. E men èske se yon gwoup, èske se yon kolektif, èske w pou kont ou? Non, mwen pou kont mwen. Apologète Merivens. Apologète Merivens. Nou konnen ke nèg apolojèt yo, se de nèg ki agimante fwa yo. Donk se.